Vin prepare griyo ansanm avè m jodi a. Mwen konn trè byen ke griyo se youn nan manje ke Ayisyen renmen anpil e yo pa negosye l. Sa se vyann mwen an ke mwen pral sizonnen ansanm avèk sitwon, vinèg, sèl. Nou konnen ke vyann kochon lè w ap prepare l, ou sipoze byen byen foubi l ansanm avèk sitwon e kite l repoze pou asid lan antre anndan vyann nan pou vyann ou kapab gen bon gou e bon sant. Souvan tande ke ou pa sipoze chode vyann kochon lè w ap prepare l, men pa m nan li toujou chode. Pa mande m pou ki rezon. Ok. E sa se vyann mwen an ke m ap episye. Nou kapab wè jan ke m ap byen episye l. Ok. Si ou konn fè manje tout bon, w ap konn pou ki rezon mwen ajoute moso jenjanm sa a nan mitan vyann nan pou l bouyi ansanm avè l. Fè m konnen nan kòmantè a. Sa se vyann mwen an ki gentan byen bèl e m pa ba w manti, odè k ap degaje an li vrèman bon. Ok, sa se bannann ke m pral prepare pou m kapab fri. Pa bliye ke griyo pa sèvi san bannann peze. Sa se yon ti zonyon, pwavwon ke m te rache pou m te kapab prepare yon ti pikliz pou m te manje griyo a. Sa se bannann mwen ki gentan fri. Nou kapab wè jan bannann nan jòn nan chodyè an. Sa se vyann nan. Look at this. E pa pou san rezon ke yo mete griyo kòm youn nan pla ki reprezante manje nasyonal lan. Se paske pla a li gen valè e pla a li vrèman, vrèman bèl. Pran swen pou gade videyo a e pa bliye pataje videyo a bay 10 moun ki ta renmen reyalize yon griyo ki pi bon ke pa m nan. Bye!